Èske w te konnen batay sa ki gen antre Roody Sanon ansanm avèk Louko Désir a pa kanpe sou anyen daprè mwen menm? M pral esplike poukisa. Depi aprè Roody Sanon te fin fè deklarasyon ke ti kanè Jovenel Moïse la nan men Pierre Espérance lan, Louko Désir kòm nèg sa yo toujou ap ranse, ap bay blag nan mikwo ki nan bouch yo a, misye twòp mande kot ti kanè Jovenel Moïse, kot ti kanè Jovenel Moïse. Roody Sanon ki genyen Pierre Espérance kòm parenn pitit li, kòm zanmi l depi 24 an, jan misye di a, kòm baz li, kòm besto l, ok, ebyen misye tonbe joure ansanm avèk Louko Désir poutèt ti kanè li te di ke Jovenel Moïse te gen lakay li ki nan men Pierre Espérance lan. Gen bagay map swiv ke Roody Sanon fè nan deklarasyon l yo, misye di konsa tout tan Louko Désir ap mande kot ti kanè Jovenel Moïse la, lap mande kot 24 kilo kokayin an 2023 ki te nan machin Louko Désir a. Nan menm videyo sa, Roody Sanon ale pi lwen pou l di, pandan te gen 24 kilo kokayin sa nan machin Louko Désir a, ebyen gen 5 polisye ki t ap tann misye sou Bisantnè a, polisye yo kanpe machin Louko Désir a, nèg yo pran tout 24 kilo kokayin ki te nan machin Louko Désir a, yo remèt sèlman 5 kilo ansanm avèk komisarya li te ladan l lan. Sa vle di ke 24 kilo kokayin ki te nan machin Louko Désir a, misye pa t rive avèk kilo kokayin nan a la destinasyon l, paske lapolis te gentan pran 24 kilo kokayin nan nan men l. Misye di w konsa tout tan Louko Désir ap mande kot ti kanè Jovenel Moïse la, li menm l ap mande kot 24 kilo kokayin nan. Bon pwòp bouch pa w ou di konsa, lapolis te pran 24 kilo kokayin nan. Kounye a w di konsa, tout tan misye ap mande kot ti kanè Jovenel Moïse la, w ap mande kot 24 kilo kokayin nan. Sa vle di ke w wè se nèg, se 2 nèg ki gen mikwo nan bouch yo, ki pa wè anyen pou yo regle avèk mikwo ak nan bouch yo a. Yo jis ap ranse ansanm avèk mikwo ak nan bouch yo a. Tandiske yon nèg ki se jounalis yon peyi, yon nèg tankou Roody Sanon, swadizan misye di se direktè dopinyon eksetera. Valè sijè enpòtan ki te ka regle nan yon peyi k ap fin kraze konsa. Ou kite tout sa k enpòtan nan yon peyi w al nan ranse nan bay ti kanè Jovenel Moïse. Dayè Pierre Espérance misye moutre se kopi kanè l gen nan men l, ou menm ou di se kopi kanè, tout moun di se kopi kanè. Ebyen Louko Désir li menm kon nèg ki nan radyo ki toujou, wè nèg sa yo gen sans komik lakay yo. Nèg la toujou ap mande kot ti kanè Jovenel Moïse la, kot ti kanè a, kot vrè ti kanè a. Kounye a ou menm ki konnen e pa nan men Pierre Espérance li ye. Se nan men jij ki t ap mennen ankèt sou dosye Jovenel Moïse la ye. Jis di nèg la nan men jij la ki t ap mennen ankèt sou dosye Jovenel Moïse la epi tout bagay fini. Men non, yo tèlman gen tan pou y ap bavade nan mikwo ki nan bouch yo a. Yo leve yon diskisyon sans sans. W ap gade, mwen m ap gade sans bagay sa ki genyen antre Roody Sanon avèk Louko Désir. M pa wè ki sans bagay sa genyen non mwen. Kòmsi w wè de nèg ki gen tan. Dayè Louko Désir a li menm, misye pa vrèman reponn. Misye pa reponn vrèman. Jan Roody Sanon ap parèt, misye ap di betiz, ap di yon pakèt bagay, ap joure manman moun, di yon pakèt bagay. Misye ap met dosye atè, an seri de dosye sans sans. Patnè ki rele Louko Désir a, misye vrèman, lè misye parèt, misye jis blag li fè. Li di fòk li konn kot ti kanè Jovenel Moïse la ye. Kounye a Roody si misye te gen bon sans, kòm Roody Sanon, ou konnen se kopi kanè k nan men Pierre Espérance. Ou menm se kopi kanè w di w gen nan men w. Morvan di l gen kopi kanè a nan men l. Morvan di Valery Numa gen kopi kanè a nan men l. Prèske tout nèg ki enpòtan nan peyi a gen kopi kanè a nan men l. Èske sa ka tounen yon sijè chak jou pou ap vin radote, ap pale anpil, ap vin joure nan mikwo, pandan w konnen vrè kanè a pa nan men pèsòn nèg se nan men dcpj ye? Tandiske yon peyi k ap fin kraze, gen yon pakèt sijè enpòtan, gen seri de ti jèn ki nan inivèsite, yon seri de ti jèn ki sou rezo la ak plen kapasite pou t ap envite nan emisyon lan, pou ap bay opinyon yo, pou n ap chache konnen ki sa k sipoze fèt pou n avanse avèk yon seri de dosye. Men nou yo t la ap chita plede radoto ke se bay ti kanè Jovenel Moïse, ti kanè Jovenel Moïse. Bon konnen l pa nan men Pierre Espérance epi w ap reponn. Sa vle di ke si w ap reponn pandan w konnen l pa nan men Pierre Espérance, sèke w konnen yon bagay nan ti kanè a. Sèke ou gen pou wè vrè ti kanè a vrèman e nan men Pierre Espérance li ye. E pa kopi non, vrè orijinal la ou gen pou wè e nan men Pierre Espérance li ye vre. Paske aprè Roody Sanon te fin pale a, mwen menm, m te fè yon emisyon nan aswè, m te di sa ladan l. M te di gen 3 mwayen pou ti kanè Jovenel Moïse la nan men Pierre Espérance. Premyeman, e swa Pierre Espérance te andan kay la lè Jovenel Moïse t ap asasine a, li jis pran ti kanè a, li pran ti kanè a? Oubyen te gon moun andedan ki pran ti kanè a pou t ba li? Oubyen se yon anketè k t ap mennen ankèt sou dosye a ki gen ti kanè a? Kòm Pierre Espérance nan kesyon bagay dwa moun, li fè misye gon kopi ladan l, oubyen li bay misye ti kanè a de manyè orijinal. E sa m te di nan emisyon m te fè nan aswè a. Men Roody Sanon kòm nèg kòmsi ki plizoumwen m panse w te ka gen bon sans. Fò w wè sa w ap di a pa gen bon sans. Lè w di tout tan lòt la ap mande kot ti kanè Jovenel Moïse la, w ap mande kot 24 kilo kokayin nan. Ou menm ak pwòp bouch pa w ou di konsa lapolis te pran l nan men l. Ou pa nèg yo se ranse y ap ranse bay sans. Olye pou yo chita sou vrè pwoblèm peyi a pou yo avanse ansanm avè l. Pou nou jwenn yon solisyon, men yon peyi depi 2016 te gen eleksyon k fèt nan yon peyi. Depi 2021 pa gen prezidan nan yon peyi. Olye pou nèg yo pran dè sijè enpòtan, se envite yo radotè ransè vin nan seri de emisyon, vin joure, vin di betiz nan seri de emisyon. Men pa fòt nou non, nou gen moun k ap tande nou. Kenbe la.